M apray rive. M apray kouche plent ay kenenpòt bagay pitan m gen, se la m ap pote. E ki se kòman pitit la santi kounye a? Depi yè m vini, pitit pa ka kanpe, li pa ka kouche. Men se yon bò ye, menm pye a ta li. Kounye a se men an k rete, pye a rale yon ti van. A 2 zè di maten, pitit ap swe, li bay djo, pitit bay djo, pitit vle vomi, li bagay, m pa konn si pou m moute, m pa konn si pou m desann. Men akoz de kisa ki fè li vin konsa? Piki yo bay yè. Ki piki? Piki m tande kowona, piki kowona m tande yo bay lekòl la. M pa voye pitit lopital, m pa voye pitit vin pran piki. Pitan m malad, m ale jous Pilat avè l, m pa dakò pou yo fè egzamen avè l non. Pilat m swanye avè l, depi w wè l malad se moun obò m ye, Pilat m al lopital ak pitan m. Se Pilat m renmen, la k gen swen. M al Pilat avè l 2 fwa pandan lekòl la la, l ap konpoze wi. M pa dakò yo bay piki pou egzamen, de kou a kou. Pitan m pa pran vye maladi nan piki, m pa konn al lòt bò, m pa pral ranmase maladi lòt bò. Kounye a men. E kisa w panse yo bay piki a san otorizasyon nou kòm paran? Pa gen moun ki konnen, se yè pou timoun vin lekòl tout timoun pran piki. Sa ki gen chans ki gen lespri ki pat ki te ka pale ki pat pran piki a yo ki chape. Kounye a men pitan m pran piki kowona. On sèl pitit m gen m pa gen 2 m pa gen 3.